m te di w ke sòs bechamèl m t ap prepare a, se pou m te fè yon pasta avèk shrimp, avèk bazilik. Epi m te tou prepare yon ti chicken, epi m mete l sou bò kote l, epi vwala. Men kòman sòs bechamèl senp mwen an, ban m yon ti pasta trè gou e byen senp. So li p ap pran anpil tan pou aprann fè bechamèl sa. M pa montre nou tout resèt pasta paske se pa sa ki te main point lan today. So la, men sòs bechamèl mwen nan pasta byen poze, m pral deguste l. So, hey, nou tout ka aprann, nou tout gen posibilite. E ou kapab, m kwè nan ou ke ou kapab. So, gade resèt lan, pataje l, epi fè yon lòt moun wè kisa m ap aprann lòt moun fè, epi pou yo aprann fè l tou, li byen senp e li byen fasil. An atandan, m pral enjoy ti pasta. À tout à l'heure. Bonjou, bonjou, bonjou tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete nou an bòn sante. Mwen swete ke tout bagay ap ale trè byen pou nou. So, nou kontan, nou nan yon nouvo mwa. Jodi a, m ap di byenveni, byenveni avèk tout nouvo subscriber m yo. Bienvenue dans la famille Ellie. Nou tout ki te la deja, nou konn sa l ye deja. Isi an se lakay nou, feel free pou nou kòmante, share, pataje. Nan tout sa nou konnen YouTube mande yo fè tout, ok? Men pa bliye like videyo an, paske lè w like videyo an, algorithm YouTube lan pouse yon lòt moun pou wè videyo an, so videyo an kapab gen plis view. Maten an, mwen pral montre nou kòman m fè yon sòs bechamèl. Sòs bechamèl lan se yon baz pou lè w ap prepare makawoni gratine. Nenpòt makawoni w ap fè o graten an, se yon sòs bechamèl. Si w wè ou fè makawoni an, li pa byen sòti, se paske dèfwa moun yo pa konnen kòman pou yo fè sòs bechamèl la, oubyen yo pa itilize l, epi kounye a makawoni an vin sòti grennen nan men yo, tankou se yon diri, I don't know. Men m ap montre w yon baz ki pi fasil ke ou kapab fè yon bechamèl. Kisa w ap bezwen? La nan tas mwen, m gen yon tas lèt edmi, m gen yon kare fwomaj blan, cheese, epi m gen yon ti kòp sour cream, sa se yon lòt kalite cheese. Paske gen plizyè sòt de cheese ke w ka itilize, gen plizyè sòt de tomat, I mean, de fwomaj, pou byen di w, ke w ka itilize lè w ap fè yon sòs bechamèl. Men ou ka pran jòn, ou ka pran blan si ou vle. But mwen menm m toujou prefere blan. Si m p ap fè gratine a nan fou. Men si se yon makawoni m ap just fè sou yon kaswòl, epi m jis bezwen bechamèl lan, m p ap mete l nan fou, m pa itilize cheese jòn nan. So la, m gen fwomaj mwen, demi tas lèt edmi, yon ti kòp sour cream, epi m gen demi kiyè bè, epi m pral ajoute yon ti kal farin pou m kapab fè sòs bechamèl lan. Pou vegetable, ou ka ajoute nenpòt vegetable ou vle. Ou ka ajoute piman wouj, vè, zonyon, kisa ankò, echalòt, vyann, li, tout sa yo se chwa yo ye. Ou ka ajoute yo si ou vle. Mwen menm maten m pa ajoute lòt vejetab ladan ni, se paske m ap fè l avèk shrimp, avèk kribich. So m deja prepare kribich mwen, epi m gon ti sòs bazilik m pral ajoute ladan. So m pa mete vejetab, m ap sèlman fè l avèk sa yo sèlman. Ok, so men sòs bazilik la m ap ajoute ladan nan. So e sa k fè m pa mete lòt kalite yo. Men li sa deja fèt pou pasta, li fè l vrèman, vrèman, vrèman gou. Si w pa t konnen si w te ka itilize bazilik nan pasta, ebyen ou kapab itilize bazilik nan pasta. So se pou sa ki fè m pa mete lòt vejetab yo ladan. So chodyè m deja ap cho. M pral montre nou kòman ke mwen mete kòmanse fè bechamèl la. Pou kòmanse nan prelo an ki byen cho, w ap ajoute farin nan avan. Epi w ap kòmanse brase l konsa, epi w ap ajoute lèt la tou piti. W ap ajoute lèt la pou fè farin nan fonn ladan l, tankou yon ti labouyi. Ok. W ap brase, brase, brase. Pran anpil prekosyon pou l pa brile tou paske l ka brile nan men w. So kontinye ajoute lèt la. La m ajoute tout nèt epi m ap kontinye brase l pou m pa kite okenn ti boul parèt ladan. Epi la m ap ajoute demi kiyè bè lan. M ap fè l fonn nan melanj farin avèk lèt lan. Pandan bè a pral fin fonn, m pral ajoute sour cream nan, lòt fwomaj la ladan. Epi tou, yon lòt pwen pou pa bliye, depi se pou fè gratine w ap fè l, pa jete dlo ou te bouyi makawoni an. Paske dèfwa w ap bezwen yon kiyè oubyen 2 kiyè dlo an, si w wè l twò epè, pou w kapab mete ladan. Ok. So pandan m ap kontinye fonn bè a, m ap tou ajoute sour cream nan ladan. Wè kòman sa kòmanse vrèman epè. Kontinye brase, brase. M poko menm gentan mete cheese la, ou wè jan l gentan epè. Fè l sou fe dou, pa fè l sou yon fe ki fò non. Paske l ap brile nan men w, ou p ap jwenn li pou mete nan makawoni an. Epi toujou, si se pou makawoni toujou, pa mete anpil sèl lè w ap bouyi makawoni an, paske lè w fè bechamèl lan, tout sa w pral ajoute ladan yo, espesyalman fwomaj lan, li pral ba l anpil sèl. Epi vyann ou pral ajoute a pral ba l sèl. So, si w deja mete anpil sèl nan makawoni an, konnen la l tou sale. So, mezire sèl nan makawoni an avan w ajoute ladan. La m ap kontinye redui sou dife a epi m pral ajoute lòt fwomaj lan. Ok, la ou kapab wè, m fin mete tout cheese la nèt. Kounye a m ap brase l nan lòt melanj lan pou l fonn avan w ajoute pasta. Vwala. La ou ka ajoute tout, ou goute sòs la, ou ka ajoute tout lòt ti gou ke w ta renmen ladan l avan w mete pasta. Men mwen menm se konsa m prepare yon sòs bechamèl pou yon gratine m ap fè avèk shrimp. Pa menm gratine non, makawoni. Pou makawoni m ap fè avèk shrimp, avèk bazilik. So, si. Kòmsa. Se konsa m prepare sòs bechamèl mwen. Wè jan l tek, en epè, anpil cheese. Epi la ou ka ajoute ti piman, si w renmen spicy oubyen pwav. Si w renmen l pike, ok? La bechamèl lan prè pou nenpòt makawoni an. So, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki te pran tan, ki t ap gade videyo an. Pou yon lòt videyo, se va byento. Bye bye. Oh non, pa bye bye. M pral montre nou alafen, m ap poste foto an, kòman lè m fin mete nan pasta a, kòman l sanble. Paske m pa t ap fè videyo pasta jodi an, se jis bechamèl la m t ap montre nou kòman pou nou fè yon senp bechamèl.